An jwèt konsa, retire sèks epi n ap rann nou kont konbyen relasyon k t ap kraze. Si n retire sèks n ap rann nou kont on pakèt moun ki pa gen anyen a ofri a relasyon ke yo ladann nan. Anpil nan yo baze sou relasyon fizik sèlman, avèk seksyèl sèlman, yo panse se sa k ka kenbe relasyon. Ou bezwen ti piman sa, ou bezwen bon ti sèks nan relasyon w, bon ti lanmou nan relasyon pou kenbe relasyon. Men èske se sèks la k pral kenbe relasyon an? Ou ka bouke bon nan kabann, ou ka bouke fizikman w s on bote, kote w pase tout nèg anvi w. Men kisa w gen a ofri? Kisa w gen nan kalbas tèt ou? Anpil nan nou gen yon pakèt kalbas poul. Nou pa gen anyen anndan kalbas nou, men deyò a, nou prèt pou n montre ke sèl deyò a ke nou gen pou nou ofri. E si gen yon ensidan k vin rive? Aksidan konn rive, maladi konn rive kote ou pa ka bay anyen nan kabann nan ankò. Kisa w gen a ofri a relasyon ke w ladann nan? Anpil nan nou gen nan seri de relasyon, se sèl sèks la k kenbe relasyon an. Mache fè djòlè pou bote w paske depi w pase yon kote tout gason anvi manyen w. Ou pa yon vyann. Dayè tou, fè yon gason kanpe, se yon bagay ki fasil paske gason an depi l wè jip, zizi l anlè. Men se kenbe l nan vi w lan, pou l konn valè w antanke fi, pou l wè bote enteryè kòm bote eksteryè, se li ki enpòtan. Se bonte sa w pral genyen an, kapasite sa w pral genyen pou ede w jere relasyon, se sa ki enpòtan. Jenerasyon kounye a nou kwè nan fizik sèlman. Gason yo gon mòd zizi yo anlè pou tout sa ki vini. Men an menm tan poze tèt ou kesyon, 4 minit de foli sèks sa w genyen an, kon anvi an fini kisa moun sa gen a ofri pou ou nan relasyon sa? Kisa moun sa pote pou ou nan relasyon sa? Ki efè pozitif moun sa pote nan lavi w? Se pa sèlman zizi w anlè pou 4 5 minit, apre sa w gen dwa regrèt pou tout vi w paske ou echwe nan kote w ale a. Kote w ale a ou pa t dwe antre ladan l, kon w fin antre ladan l ou pa ka tounen bak. Gen kote w antre, menm anvi w anvi tounen ou pa ka tounen. Pa bliye ke se mantal la ki pral rann ke w gon koneksyon ansanm avèk moun nan. Moun ou ansanm avè l la ou ta sipoze gon koneksyon soude, ou ta sipoze se konplis ou moun sa ye. Men si se fizikman sèlman moun sa ka satisfè w, gon pwoblèm. Paske fizik pa ka rann on relasyon mache. On lè w pral rive nan relasyon ou pral bezwen pati mantal la. Lè pral gen pwoblèm yo, obstak yo nan lavi an. Aksidan, maladi, pèdi travay, finansyèman nou pa ka jere relasyon ankò. Se kòm se mantal la k pral ede nou jere tout bagay nan relasyon an. So si se fizik lan sèlman, ou ka manje sèks sèlman, ou ka bwè sèks sèlman, non. Fò len ka la pou lòt, pou lè m tonbe pou pran m, pou ranmase m. Lè m bite pou ede m, pou pouse do m. Men si se sèl fizikman sèlman pou relasyon sa mache, pou konbyen tan relasyon sa pral mache? E w ap fenk pase relasyon apre relasyon. W ap fenk ap chèche Oh madam oh m pa ka jwenn moun toujou. W ap fenk ap chèche gason toujou. W ap fè tout vi w ou p ap janm ka jwenn moun nan. Sèks fasil a twouve. Men gen bon sèks avèk yon patenè ke w gen yon koneksyon mantal ansanm avè l, espirityèl ansanm avè l, se yon bagay ki ekstraòdinè. Ou ka rive deyò a lè w jwenn sèks pou 2 segond li satisfè w apre sa anvi an fini. So sa vle di pa fè tenten poutèt sèks. Pa fè tenten paske ou kòmsi ou anvi nan menm moman ou gon gratèl ki pran w, nenpòt kote w rive, nenpòt moun ou jwenn, w al satisfè tèt ou pou kèk segond ke w pral regrèt pou tout vi w. Men pi devan ou pral bezwen yon moun ki solid bò kote w, pi devan ou pral bezwen yon patenè ki rele partenaire de ce nom, ki pral la ansanm avè w ni nan bon ni nan move tan. Lè tout moun vire do ba ou, petèt se moun sa k pral la ansanm avè w. Ou gen pou pran echèk wi. Moun sa pral difisil pou jwenn li wi, men l ap fasil pou jwenn li si se pa sa, si se pa sèl seksyèlman ke w pral chèche, bote fizik lan ke w pral chèche sèlman, moun nan gen dwa bò kote w, ou pa janm remake moun sa paske se pa nan kritè ou menm ke li ye. Men ban m di w, sa ki pi enpòtan, se pa li. Nou pa ka fè tout vi nou tankou pakèt jenerasyon tèt poul ki pa gen anyen nan lespri nou. Nou pa gade pi lwen ke zye nou. Sa k devan w lan ki bèl, anndan l gen dwa pouri ou pa konnen. Se lè w fin achte l, lè w pral goute l, se lè sa w pral konnen. Se lè w pral viv avè l, se lè sa w pral konnen. Ke l te fi, ke l te gason. Pa kite on moman de plezi fè w bliye poukisa w ap chèche on patenè. Pa kite on moman de plezi fè w gache tout on avni. Pa kite on moman de plezi fè w rate on bon moun ki te ka bò kote w, men w ap gade bote eksteryè sèlman, ke w al pran nan mera pi devan. Pa bliye, ou menm fi an, jèn fi, ou ka fè nenpòt gason kanpe, men se kenbe gason sa nan vi w ki pral enpòtan. Se jan gason an pral gade w avèk valè l pral gade w la, respè ak lanmou an ki se li ki enpòtan. Ou menm gason an, ou gen dwa jwenn nenpòt fi ou fè yon ti pachat, konnya w kouche, whatever sa w fè a pou kèk segond, pa bliye nan lavi an, ou pral bezwen yon fi solid ki pou bò kote w, èske se sa ki enpòtan pou ou? De sèks yo ofri w, Gen de moun ki vin ofri kò l ba ou sou plato dajan, se pou w ta kouri. Rele anmwe sekou, di retire-toi de moi Satan. Gen de moun ki vin ofri w yon bagay nan lavi an, evalye l anvan. 3, 4 minit sa, ou pa t pran tan pou reflechi an, ou gen pou echwe. Pa bliye, jenès la gen pou l ale. Ou se yon bèl fanm kounye a, bèl fòm koka, ou refè kò w, w ap fè grimas, o tout nèg anvi manyen m, yo anvi manyen m, yo anvi touche m. Kaka w ap fè. Paske gon lè k pral rive, tout bote sa yo se tankou se flam yo prale. Tankou se van ke yo prale. Ou menm w ap pran pòz se yon macho w ye, tout fanm, w ap goute tout fanm nan katye a, w fè sèks avèk nenpòt sa w bezwen, maladi w ap chèche nan dèyè w. Gon lè w pral bezwen yon moun ki pou ret bò kote w, chyen p ap vle frekante w. Lè sa valè w prale, macho w prale a, lajan w k ap depanse, epi w ap fin rete pòv nan depanse lajan nan yon pakèt bann chowèt, nan yon pakèt bann fanm ki pa menm wè w vrèman pou kapasite w avèk lespri sa w genyen nan tèt ou an. Aprann jere tèt nou, aprann konnen ke minit de plezi sa p ap regle anyen pou avni w. Humm.